pase w konsa, hein? Depi maten m wè w tris, w ap panse, m pa ka gen kontwòl ou, sa k ap pase w konsa? Bon. M vrèman gen anpil pwoblèm la, cheri. E pa ti pwoblèm m gen la non. Ou ka di m ki pwoblèm ou gen? Ou genyen m ou gen lòt fi an, e pa dat m ap di w, ou di w ap kite fi an, m di w ou kite l, m ap ba w tout sa w bezwen, ou pa janm kite l. Di m sa w bezwen, nenpòt sa w bezwen an, m kapab ba ou l, di m. Waw cheri, èske ou panse ou ka ede m nan pwoblèm sa m genyen an? M konnen ou ka ede m vrèman nan anpil bagay, men pwoblèm sa m genyen an la, m pa konnen si w ap ka ede m cheri, ede m nan pwoblèm sa, paske pwoblèm sa vrèman fatige m cheri. Ou konnen m ka ede w, nenpòt sa l ye ou mèt di m epi m ap ede w, ou konnen m prè pou m ba w tout sa w bezwen, ou konnen sa. Ou kwè w ap ede m cheri? Wi, ou konnen m ka ede w nan nenpòt sa w vle, ou konnen m la pou sa. M di w nenpòt sa w bezwen ou mèt di m li. Waw, men cheri m yon ti jan pè pwoblèm, m pa vle kòmsi sa ka ban nou pwoblèm. Kòman pwoblèm nan? Ki pwoblèm ou panse sa ka ba nou? Pa gen okenn pwoblèm li ka ba nou. Ou konnen m la pou ou, m prè pou m ede w nan tout bagay. Men pwoblèm mwen se pwoblèm pa w, e pa vre? Wi, sa menm. Enben kòm pwoblèm mwen se pwoblèm pa w cheri. Sa w konnen pase m cheri? Di m non cheri. Ou konnen lòt ti dam nan kite m, m bezwen w fè m, m bezwen w pou w ede m retounen ansanm avèk li. Oh, kisa? Ou pa frekan, gade eta misye, mesye, oh! 11 points will bring you.